kijan nou ye? Se Creola Vibes, mwen retounen back, ok? Jodi a mwen retounen avèk yon videyo pou nou ki ap vrèman ede nou. So, avan menm mwen kòmanse, nou toujou konnen se yon plezi pou mwen remèsye nou. Si yon moun ou new sou videyo, sou chanèl la, sorry, mwen swete w byenveni sou chanèl la, epi tou mwen swete w pa regrèt, ok, mwen swete w ou renmen videyo mwen yo, ok, epi tou envite yon zanmi w pou fè pati an tou. Si w gen fanmi, zanmi, envite yo pou yo ka fè pati an tou, ok. So videyo a, mwen konnen se yon videyo k ap vrèman enpòtan, l ap vrèman itil nou. So videyo a se pou mwen, se moun, se kèlke moun ki ekri mwen, ki mande m pou mwen ka fè videyo sa a, pou mwen ka eksplike kijan mwen edite, mwen edit videyo, ok? Ok, paske mwen konnen li vrèman enpòtan pou moun ki pa konnen, pou moun k ap fenk kòmanse chanèl tou, l ap vrèman itil yo. So, mwen pral eksplike nou. Se anpil moun, mwen jwenn anpil mesaj, anpil moun mande m kijan pou yo fè sa. So, mwen fè yon, e sa fè mwen fè yon videyo pou mwen jis reponn tout moun sa yo alafwa. Ok, so mwen swete videyo a ap ede w. Nou pral pase tou dwèt nan videyo a. Ok, nou wè papye sa, papye sa se la mwen ekri tout bagay mwen pral eksplike nou la, ok. Paske mwen ekri l nan papye a, se pou mwen pa bliye, pou m pa fon ti erè menm nan sa m pral eksplike nou an, paske l ap vrèman enpòtan pou nou konn tout enfòmasyon yo step by step, ok. Se sa fè mwen ekri l nan papye a pou mwen pa bliye, ok. Mwen vle nou wè tout enfòmasyon yo nèt. Ok So an nou pati nan videyo a. YouTube channel. Sa w ap bezwen pou kreye yon YouTube channel? Premyèman, w ap bezwen yon Google account, ok? So w ap bezwen yon Google account. Kreye yon other account. Ou al sou Google, ou kreye yon other account, ok? Sa, paske mwen deja gen yon account ki fè mwen ap kreye yon other account pou m ka jis montre nou, ok? Ok, m pral mete yon, m pral kreye yon password, ok? Ok, ou kreye yon password. Ok, ou yo mande w pou konfime password la. Ou mete l again, konfime l, apre sa, ou peze next. Ok, kounye a li mande pou mete phone number, pou mete telefòn ou, ok? Pou mete telefòn ou. M jis mete yon fo nimewo, ok? Paske montre m ap montre nou, e pa kreye m ap kreye yon account. Ou jis mete yon fo nimewo, li mande w pou mete mwa, de, kouman di de la menm, Jezi? Mwa, jou, ane, ok? Apre sa, l mande w si se yon fi ou ye, ou mete female, ou mete, si se yon fi ou ye, ou mete yon fi, si se yon gason, ou mete yon gason, ok? Apre sa, ou peze next. Apre sa, li pral mande w pou mete telefòn, e pou verifye telefòn ou mete an. Paske si w mete yon fo nimewo, li p ap bon. Apre sa, li montre w kèk bagay privacy, ok, tankou sekrè bagay. So, w ap jis klike agree, ok? M pa konn kijan yo di agree. Nou wè la, la, men li, men li, men account la deja kreye la, ok? Ou fini kreye account la. Kounye a, sa w pral gen pou fè, jan m di nou an, si ou fin kreye account ou, kounye a ou pral kòmanse rekòde videyo. Nou wè la, nou wè la, mwen retounen sou Google, epi ou ale nan YouTube, ou peze YouTube. Ok, ou ale nan YouTube, ou rive la, w ap wè anlè a la, w ap wè kote K, kote nou wè K a, ok, nou wè kote K a ye a. Ban m wè si, ban m zoom li pou nou. Ok, nou wè K sa, nou wè li, K sa, w ap peze sou li, ok? Epi la, w ap peze sou li, epi nou ap monte kòrèkteman. Nou ap monte kòrèkteman. Ok, e that's, e tout sa, e tout sa, ok? Se konsa yo kreye YouTube channel la. E tout sa. Dezyèmman, ou ka itilize telefòn ou oubyen computer, ok? Si w gen computer lakay ou. Twazyèmman, lè w fini kreye account lan, w ap bezwen yon non pou chanèl la, ok? W ap bezwen yon non pou chanèl la, ok? Donk m ap pale de non, epi tou si w vle ou ka itilize yon lòt non. Ok. Katriyèmman, kisa w pral pale sou chanèl la? Fò gen yon sijè ou pral pale sou chanèl la. Ok? Sa e katriyèm. Senkyèmman, w ap bezwen yon kamera oubyen yon telefòn. Ok? Avèk de limyè. Ok? W ap bezwen de limyè. Sizyèmman, w ap kòmanse rekòde videyo. Setyèmman, w ap edit videyo a. Ok, w ap edit videyo a. Uityèmman, nan edit la, sa, nan edit la, si ou rekòde bout pa bout, w ap bezwen pou edit videyo an, pou kole tout ansanm, ok? Paske si w rekòde bout pa bout, konprann? Si w rekòde, ou poze, aprè sa w ap bezwen pou kole yo ansanm, pou kole yo ansanm pou fè videyo an, ok? Men si w rekòde, si w just rekòde, ou jis chita, ou jis chita devan kamera a, ou jis rekòde videyo a depi nan kòmansman rive nan fen videyo an, w ap jis bezwen like ba l koulè, epi that's it. Ba l koulè w ap ba li an, epi that's it, ok? Paske w p ap bezwen pou nan edit li. Si se jis ou chita ou rekòde tout bagay nèt. Ou p ap bezwen edit li. Ok? Ok. E nevyèmman, nevyèmman, lè ou fini edit videyo an, lè ou fini edit videyo a, ou upload videyo an pou poste l, ok? Ou fini edit epi ou upload pou poste l. Ok?